Antre non. M pa renmen lè w vini ou pa menm ret sou madanm ou konsa menm non. Kòman jounen travay la te ye? Anfòm cheri. Ou pa menm vini pou pale avè m menm pou di m. Tèlman gen bagay k ap trakase m pou le moman la. Kisa w gen konsa k ap trakase w? Cheri, kay moun nou. Ou swe anpil cheri. Ebyen cheri, pa t nan klimatizè non m t ap travay. Menm si sa m pa lè w konn sot travay. E pa menm stil de travay cheri. Enben di m ki travay bebe. Tann bebe, tann m ap di w. Enben fò w al benyen cheri. Manje a prèske la. Fò w al benyen. Pase vètman. Ann ale. Ki mirak ou pa mande pou n al benyen ansanm? M tèlman fatige, ou pral fè yon bann tan nan douch lan. Al benyen. Mezanmi cheri, m pa renmen jan kò w ye jodi a la menm. Enben cheri, pa travay m pou, pa travay m pou. Enben fò n al nan douch. Vin al jwenn grann. Ok. Vini, vini, vini. Sa l gen la jodi a la, genlè e paske papa l al travay la. La menm. Vini. Cheri, vini. Ok. Kounya, Sandro, ale nan lòt la. E pa nan sa. M ap vini tande. Manmi ap vini tande cheri. M prale achte kèk bagay nan famasi a pou Sandro. M ap vini. Ebyen ok. Ou pa bezwen pè, Sandro nan men. M ale tande cheri. Manmi ap vini. Tande! Tande! M ap vini. Hey, fè bizou pou manmi wo. Fè bizou pou manmi. Bizou. Mezanmi. M ap vini. Joli bizou, bebe. Men ni, peze la. Peze la kounya. Ou pral la bebe? Bebe, poukisa w fè sa? Chak jou di m ou vin travay la, ki jan de travay w ap fè la be? Cheri pale avè m, e konsa w soti, chak maten w soti byen fre lakay la epitou se jan de travay sa w ap vin fè cheri? M oblije cheri, fòk m oblije, fòk m okipe Sandro, fòk m okipe w. Men cheri ou pa oblije te ban m manti pou di m ou al travay poutan se travay sa w vin fè. Paske m pa t vle sa deranje w twòp cheri. Cheri kòman pou fè vin bon travay sa w ap vin fè bebe? Se la m oblije, m oblije brase w konprann sa m di w la. Ann ale m p ap kite w nan lari a, kòman pou ann ale. Cheri, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. Lavi se sa. Bondye ap fè m jwenn yon travay men an atandan fòk m. M p ap kite w nan lari a konsa, ann ale oh. Konsa menm? Ou soti lakay pa fè sa cheri oh oh. Non, ann ale. Peze sa. Cassandra? Ou kote nan prizon Cassandra? Sa k pase w la? Yo lage w? Ou fini? Si m fini kisa? Wi m fini menm wi kisa? M pa t konn si w te lage? Ki moun ki lage m nan? Oh oh! Ou ka di m sa w vin fè la? Ah bon? Ou bliye kote w poze m kesyon? Ou bliye se lakay mwen ye la? M konnen lakay ou ye, m konnen lakay ou vini men e nan prizon w te ye? Epi ankò tou, la e pa lakay ou, li lakay mwen. Lakay ou? Lakay mwen. Sa w bezwen pou konnen pou fè? Pitit mwen nan men m. Ou pa t ka pitit mwen men kounye a m gen, m jwenn lòt pitit. Pale anpil, pale anpil. Yo mande w sa k met pitit la nan men w, w ap pale anpil. Ou pa t konn Liline te fè pitit pou Leprens? Ah bon? Ebyen Liline te fè pitit pou Leprens epi men pitit la. La avè m epi e nan kay la nou rete kounye a. Atann mwen pale wi. Ou fè afè. Fè wout ou soti, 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 pa vin kanpe sou mwen a pitit moun yo. Ou fè afè. Pa vin kanpe sou mwen a pitit moun yo, silvouplè. Ou bliye. M bliye kisa? Si nan pase, nan fè m pase twal ou liye la, m te tonbe doktè te E pa nan fè ou pase twal mwen, nan moutre w fè travay. Kounya la, Liline gen pitit, mwen menm m pa gen pitit. Kòman w konprann sa? Ou pa gen pitit paske ou pa vle fè pitit. Ou ka esplike sa? E pa Liline ki fè w pa fè pitit. Epi sou wè sa, pitit sa m ap pran l. W ap pran l nan men kiyès? Pitit sa e pou mwen li pral ye, sa k fè w alèz nan kay la konsa, m pral Ou te fè kèk pitit, pitit Leprens lan. M pral fè w konn pi. On bagay li gen nan achte deyò, Bondye fè talè l ap. Depoze kwit la atè. Fè vit. Fè vit, depoze l atè. W ap depoze l? Depoze l atè. Malè avè w ki pale. Cassandra! Depoze sa m di w wi. Oh oh. Salut, ou sou chanèl paw la ki se Elite Production abòne pataje kite yon kòmantè pou nou sou chanèl la jan ke nou wèl bagay yo ke anpil nan nou panse ke yo ta pral byen pou Liline ansanm avèk tout Le Prince aprè maryaj yo ebyen Bagay yo vin pi man gonmen jan ke nou wèl Le Prince konnya la ki lage kòl nan siye machin poul arive okipe Liline ansanm avèk tout Sandro pa bliye Cassandra arive a arete Sandro donk jès ke Cassandra fè an se yon jès de kidnapin ke l ye donk Cassandra nou konnen ki toujou ap bat kòl e Cassandra ki pa pran presyon nan men pèsòn. Pa bliye pataje, abòne, kite yon kòmantè pou nou sou chanèl la. Donk lavi Liline se pa yon bagay ki vrèman fasil. Liline ap soufri lontan lontan ebyen Liline poko janm jwenn moso solèy pal la jan ke nou wèl bagay yo. Ki vrèman konplike pou Liline e Liline konnya la ki tonbe sou dèyè Le Prince tonbe sou dèyè kote Le Prince anvi bay Liline manje ansanm avèk tout Sandro men Le Prince poko kapab paske Le Prince li menm li pa gen okenn okenn mwayen nan menl donk Le Prince li menm ki stil toujou ap pase mizè pa bliye tout mizè Le Prince pase nan Cassandra e pa bliye mizè Liline menm pase nan Cassandra ebyen Cassandra li menm fè yon lòt derespektan kote Cassandra arive kidnape pitit Liline ebyen bagay yo ki vrèman konplike bagay yo pa fasil lè Liline li menm arive antre nan kay la donk li pral mande manmi an kot Sandro ebyen manmi an pral di ke Cassandra li menm li anlve Sandro ebyen Liline ki ka tou fè kòlè tou mouri kote Cassandra li menm se yon moun ki vrèman vrèman bat kòl. Pa bliye nap jwenn feyton sa sou chanèl Fodji aka nou ka wè kap fè yon bèl travay donk feyton sa se yon bèl feyton ke li ye feyton sa gen anpil reyalite ladann anpil bagay ke nou menm nap renmen ladann donk ou menm dèfwa ou wè lavi an fè nwa ebyen se lè sa ke l pral jou men m panse ke Liline ap jwenn moso solèy pa l la, byen ke l poko briye, men m panse yon jou ke l ap briye kanmenm, e bagay yo ki vin pi konplike pou Liline, paske Cassandra anlve Sandro, donk Liline gen bagay nan men l, Le Prince gen bagay nan men l. N ap wè pou yon lòt analiz Ti Souf.